Mezanmi m pa konprann manman m menm non. Poukisa? Pafwa m rete m ap poze tèt mwen kesyon, m di manman m kilè pa manman m tout bon non. Wi m oblije di sa. M pa kwè yon manman ta fin pouse yon timoun pou e konsa w ap sèvi avèk li. Sa misye di la? M pa konprann. Manman m tèlman ap mal sèvi avè m, se kòmsi yon timoun li jwenn nan lari. Mwen m pa konn si se sèl mwen ki lan sitiyasyon sa yo, m pa kwè yon lòt manman t ap pèdi tan fè pitit li bagay sa. Pafwa la m konn chita la, tout timoun yo la, manman m nik rele m, nenpòt travay ki gen lakay la la, se mwen k pou fè l wi. Se grav wi. Se grav wi. Pandansetan tout timoun yo la wi. M pa kwè manman m ki te pouse m tout bon. E pou mwen menm kilè se kèk moun ki jwenn mwen lan lari a ki pran pòz li manman m. M pa kwè manman m se manman m tout bon vre. Wi, m oblije di sa, m oblije di sa. Fason manman m ap viv avè m la a, m pa sanble a moun k ap viv non. Yo, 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 sa k gen la menn? M okipe kounya, n a pale talè. Mezanmi, eskize m wi, yon patnè m ki te rele m la a. Wè m ap di nou sa la a, m vle kriye. Ki bò m te ye ankò? Wi, menm kote a patnè a tcheke m. Non, ou kwè e pa sa m t ap di non. Ou genlè melanje yo. Wi, menm kote a, pandan m ap pale a ti dam lan. Ou kwè e sa m, a, m bay vag.